Hello tout moun, non pa mwen se Linaix, m ap envite nou abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou nou ka toujou rete konekte ansanm avèk mwen. Epi pataje, kòmante pou nou ka toujou jwenn nouvo bagay de mwen. Jodi a la m vin ansanm avèk yon nouvo videyo kote m pral aprann nou kòman nou kapab etire bagay nwa ki anba esèl nou pou nou gen yon esèl ki klè. Premye bagay n ap gen bezwen se sitwon epi pòmdetè. Rete swiv ansanm avèk mwen videyo a e m ap montre nou kòman nou kapab fè melanj yo pou nou ka gen yon esèl pwòp e sèn. Te gentan di nou ke m ap retounen ansanm avèk videyo a pou nou. Mwen vin pataje eksperyans sa ansanm avèk nou. Se yon eksperyans ki trè efikas e ki trè, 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 trè bòn. Epi mwen te gentan di nou ke n ap genyen yon pòmdetè. Apre sa, n ap pran pòmdetè lan, n ap lave pòmdetè lan. Apre sa, n ap pran yon kouto oubyen kèlkonk akseswa ke nou gen lakay nou konn itilize pou nou epilche swa zoranj oubyen pòmdetè kèlkonk. Apre sa, kan nou fin epilche pòmdetè lan, n ap pran yon bòl, yon bòl dlo, apre sa, nou retounen relave pòmdetè lan ankò. Apre, nou pran pòmdetè lan, nou mete li nan swadizan, n ap rache l pa ti bout mòso, mòso, n ap pran l, n ap mete l nan yon blender oubyen n ap graje li ak graj. Sa pral depan de sa ke nou gen lakay nou. Apre sa, mwen gentan montre nou kòman ke nou kapab itilize pòmdetè lan pou nou graje li. Apre sa, n ap gen pou nou bezwen sitwon. N ap pran sitwon an, n ap gen bezwen ji sitwon an. Sètadi ji sitwon an, n ap kapab swa nou itilize 2 sitwon. Apre sa, n ap pran ni pòmdetè lan, ni ji sitwon an, apre nou fè melanj lan. Epi, men kòman melanj lan sòti. Apre sa, n ap gen pou nou itilize li anba esèl nou pandan 3 jou, sètadi 3 jou. Epi, n ap wè kòman esèl nou ap pwòp, p ap gen tach nwa, p ap gen, nou konn wè esèl jan, tankou ou wè tout pati kò wouj, epi esèl ou nwa. N ap itilize l pandan 3 jou. Pandan 3 jou sa, n ap wè rezilta. Epi m ap montre nou kòman esèl mwen te ye avan epi apre, men kijan esèl mwen vin ye. M gon esèl ki pwòp, ki bèl, epi esèl la ale ansanm avèk tout kò mwen. Sètadi m ka mete rad kale kò. Epi mèsi paske nou t ap gade videyo ansanm avèk mwen. Bye bye pou yon lòt videyo. M espere ke nou te enjoy ti videyo sa ansanm avèk mwen. Epi toujou abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo yo, epi kòmante. Toujou rete konekte ansanm avèk mwen pou m ka pote pi bon bagay pou nou, pi bon nouvèl, pi bon eksperyans ke mwen kapab pataje ansanm avèk nou sou chanèl la. Bye bye.